la pou m pale avè nou, pou m di nou, mesye, lapolis nasyonal Dayiti yo, fòk nou pran desizyon a peyi a. Mesye ki fè pati de pyonye de lapolis la, m ap pale de premyè a nevyèm pwomosyon, jodi a, minimòm grad la se enspektè divizyonè l ye. Moun k ap pale avè nou la a, se Jean Lesly Joseph, CA 2. Batayon nou an, nou konnen l byen, nou konn vwa a. M di nou sa, fòk nou pran desizyon jodi a avèk peyi Dayiti. Li klè e nèt, tout moun wè l. Fòk gon entèvansyon miskle, ansanglante, ki pou fèt anndan peyi sa pou sove peyi a, pou sove nasyon an. Si e pa sa n fè, tout moun ap efondre nan bato a. Ayiti se yon bato k ap koule wi la a. Nou pa wè l nesesè pou n sove peyi a? Lapolis Nasyonal Dayiti, se nou menm sèlman wi ki genyen. Desizyon peyi a se nan men nou l ye. Pran yon desizyon an peyi a mesye. Sèt istwa n ap fè mach pasifik. Non. Chèf pa fonksyone konsa. Ki peyi nan monn nan ou wè lame, lapolis ap fè mach pasifik? Non. E dayè mach pasifik bay rezilta nan yon sosyete sivilize. Sosyete a nou wè l sivilize? Nou pa wè nan kisa nou ye? Nou wè gouvènman nou yo, nou wè ki moun yo ye? Se de metòd enperyalis la vin avè l, mete vagabon sa yo o pouvwa pou kapab dirije nou, pou fè respekte enterè enperyalis la. Se enterè enperyalis la k ap pase. Se sa k fè tout divizyon sa yo ap tonbe lan nou menm. Jodi a, li klè e nèt pou nou pran yon desizyon, pou nou mache sou Palè Nasyonal. Mache sou towo sa a k rele Jovenel Moïse la. Fò n mache sou li. Fò n mache sou Léon Charles. Fò n mare mesye sa yo. Paske se yo k ap fini avèk peyi a. Yo seme divizyon total, ladiskòd total nan mitan nou. Nou pa wè sa? Polisye ap tire sou polisye jodi a. Kòman n santi nou pou n ap tire pwòp polisye parèy nou? Sèten polisye k ap defann ti enterè pèsonèl, yon lòt gwoup menm ap defann enterè enstitisyon an. Jodi a, malerezman, gen nan nou k tonbe. Ebyen, ki sa l ye la a? Nou pa ka wè klè, mesye. Nou pa wè klè, nou pa wè divizyon ap seme nan mitan nou an la pou efondre peyi a. Pran yon desizyon ak peyi a ankò, m di nou sa, mesye. Pran yon desizyon ak peyi a. Moman rive, tout kondisyon reyini, tout moun wè l. Ayiti se yon pak kabrit li tounen. Avèk jan de dirijan vagabon malfra sa yo nou mete dirije nou. Nan vote malandren, vote vagabon sanzave, men kisa peyi a tounen. Enben jodi a bato a ap koule. Se tout Ayisyen k ap koule. Polisye, pran yon desizyon, sove nasyon an. Nèg ki gen san Desalin k ap koule nan venn yo tout bon. Mesye ki gen kontwòl inite espesyalize yo. Pran yon desizyon jodi a, pèp la ap mache avè nou. Istwa n ap mache fè mach pasifik lan tout kote. Yè m ap gade lan Senmak, mach pasifik. Non! Chèf pa fonksyone konsa. Chèf pa konn nan fè mach pasifik. Chèf fon entèvansyon, nou gen zam nan men nou, nou fon entèvansyon nan peyi a, nou libere nasyon an. Anba kolon k ap dirije nou pa pèsòn entèpoze, k ap mete vakabon sou pouvwa, k ap dirije nou. Jodi a, pran yon desizyon, mesye. Kondisyon reyini pou n sove peyi sa a. Peyi a repoze sou do nou, Lapolis Nasyonal Dayiti. Kòmanse l! Pran desizyon an. Gen anpil nan nou menm ki nan dyaspora a k ap vin jwenn nou. Gen anpil nan polisye yo fè kite peyi a. Pa egzanp, mwen menm, nou konnen nan ki kondisyon ke m te kite peyi a, m te oblije kouri. Paske si m te rete, sistèm nan t ap manje m. Ebyen, m kite peyi a. An 2008, m vin la, m bouke, m bezwen tounen lakay mwen. Men mesye, ann tann nou. Lemond antye ap gade nou, paske nou lèd anpil. Pou yon peyi ap efondre konsa, epi gen yon Lapolis Nasyonal Dayiti, jenn gason, jenn fanm ki pitit peyi a, pran desizyon non. Fon entèvansyon non la, fon entèvansyon militè miskle, drastik anndan peyi a la. Epi n ap wè nou sove, nou sove nasyon an. Mete enterè pèsonèl nou yo de kote. Jodi a, il n'est plus question d'intérêt personnel. Il est question de pays. Il est d'ordre de souveraineté, de souveraineté nationale. Se sa l ye. Mete enterè pèsonèl nou yo de kote, mesye. Fon entèvansyon pou n sove peyi a. Se nou k papa peyi a. Desizyon peyi a e lan men Lapolis Nasyonal Dayiti l ye wi. Bon kòman pou n kite jan de bagay sa yo ap pase konsa la a? Pou pa gon moun ki kanpe on mouvman anndan peyi a la pou mare Jovenel, pou mare Léon Charles, pou mare premye minis vakabon moun sa yo k ap fini avèk on peyi. Nou wè peyi a ap dirije? Nou wè gon bagay k ap fèt anndan peyi a? Nou pa wè moun sa yo se a la bouch y ap mennen nou? Konbyen polisye ki tonbe nan mwa sa la a? Prè de 11 polisye tonbe. Mesye ann tann nou. Sa n ap tann ankò? Ki desizyon? Ki siyal n ap tann ankò? Lanati voye siyal la ban nou pou n delivre peyi a, pou n libere peyi a. Libere nasyon an mesye. Mwen menm mwen di nou, gen anpil nan nou menm nan entènasyonal la k ap tann. mouvman deklannche ann Ayiti pou n antre vin pote lamen fòt, mete men nan pat la pou n sove peyi a. Li pa posib. Sa revòltan mesye. Tout moun fache. Ayiti tounen yon repiblik kabrit, repiblik dè zanimo. Ann antann nou. Mesye m fache anpil wi. M fache. Kòmanse fè sa k pou fèt la. Epi n ap wè ki ankadreman n ap genyen. Moun ap vin ankadre nou. Nou menm polisye ki nan dyaspora a, pnh dyaspora, n ap vin ankadre nou. N ap antre, n ap vin met men nan pat la. Libere peyi a mesye. A bon antandè salut. M ap tann desizyon nou mesye. Kòmanse fè sa k pou fèt pou peyi Dayiti a, pou n sove nasyon an. Paske n pa ka kontinye nan divizyon sa ankò. Gade yon chèf polis ki vini, nou konn poukisa l vini, l vini nan yon misyon entènasyonal. Nou aksepte yon bagay konsa? M pa t di nou, si nou gen karaktè tout bon, tout jèn ofisye de kad sa yo ki anndan polis la, wo eta majò a te sipoze demisyone an blòk. Nou pa t sipoze kite Léon Charles enstale nan tèt polis la kòm direktè jeneral. Paske kòd dewontoloji polis la di klèman kijan pou yon moun rive okipe fonksyon sa a, ki se direktè jeneral. Ou pa ka okipe l 2 fwa. Poukisa nou menm nou aksepte l? Enben nou menm nou pa gen yon karyè n ap fè tou? Nou pa ka rive direktè jeneral? Kouman? Pou yon moun pase 2 fwa anndan peyi a? Non, paske se travay enperyalis la, se sa enperyalis la vle. Tout sa enperyalis la vle, se li pou pase sou nou. Paske se gouvènman maryonèt, vakabon sanzave, krakèt, nèg k ap fimen bòz, vakabon san edikasyon. E sèl peyi Dayiti ou wè yon nèg leve yon bon maten, se lanmè a k fann oubyen se syèl la k fann, ou yon nèg vini ou wè l prezidan Dayiti. Kote bagay sa soti? San pèsòn moun pa konnen l kote l soti. Issu de quelle classe? Personne ne sait. Paske l prezidan peyi a. Oubyen l premye minis, oubyen l rive yon kote. Ann antann nou. Sa se yon sosyete kabrit monchè. Li pa posib. Mesye nou t al lekòl wi mesye polisye yo. Nou t al lekòl, nou gen konprann. Desizyon an nan men nou. Sove peyi a, Polis Nasyonal Dayiti. Si nou pa pran desizyon jodi a la, lapolis ap kraze. Tout peyi a ap efondre. Tout vagabon gen zam nan men yo. Avyon pap ka vole sou peyi Dayiti. Touris pap ka antre. Men se eleksyon nasyonal vin jwe lan peyi. Li atake pa de bandi ame. Epi yo mete tout sou do lapolis ankò. Yo fè konnen se yon branch anndan lapolis la kap fèl. Manti! Nou wè lapolis la soti yon nòt fè konnen ke se nou menm ki te atake, ki te atake mezon sou wout ayewopò, mezon machin sou wout ayewopò. E pa vre! Tout sa k fèt de mal anndan polis la, yo mete l sou do yon branch nan lapolis la ki rele Seksyon 9 Fantom, k ap defann yon koz legal. Li pa posib, mesye. Li pa posib. Lejète ki fè ke m te di mesye Seksyon 9 Fantom si n ap pran yon desizyon a peyi a pran l. Mano militari. O gran mo, o gran remèd, sa k pou fèt la pou l fèt. N ap pran yon desizyon, pran desizyon an. Sèt istwa n ap pran lari avèk zam nan men nou ap mache, fè manifestasyon, sa p ap mennen n okenn kote. Nou fè l a maintes reprises. Quel est le résultat? Quelle est l'issue de ces marches? Anyen. Li pa mennen nou okenn kote. Nou pa bezwen kontinye lan demagoji sa ankò. Zam, chèf a zam pran lari, depi n pran lari, n pran lari pou de bon. Epi nou pa bezwen pran lari plizyè fwa, nou pran lari yon fwa epi nou fè entèvansyon an kote pou nou rive a pou nou rive. E konsa chèf chanje yon sitiyasyon. Se chèf ki mennen peyi, pran desizyon peyi a mesye. Pran desizyon an, si n pa pran l peyi, tout moun ap efondre. M ap tann nou.